Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Jordan, byenvini sou Koze Lajan Podcast. Yon podcast ki bay tèt li pou misyon pou ede w, konseye w nan tout sa ki gen pou wè avèk finans, lajan epi biznis. Deja nou swete w byenvini nan videyo jodi an kote nou pral pale sou yon sijè ki trè enteresan. M panse ke nan 5 a 6 dènye ane sa yo, nou souvan tande mo enflasyon lè ekonomis ap pale de sitiyasyon ekonomik peyi an, byen lè yo ap tante eksplike kòman lavi fè chè konsa an Ayiti. Donk nan videyo jodi an, se egzakteman de sa nou pral pale. Nou pral eseye fè w konprann nan yon langaj ki senp, nan yon langaj ki kolokyal si m ta kapab di l konsa, kisa ki enflasyon, ki konsekans sa genyen sou pòch ou, sou vant ou avèk sou sitiyasyon sosyal, ekonomik ou. M ta kapab di ke aprè bandi legal, bandi ilegal, Ariel, Guy Philippe, BSAP, lapolis, aprè tout pwoblèm nou konnen deja yo, m ta kapab di ke enflasyon se youn nan pi gwo pwoblèm ke sosyete ayisyèn lan ap fè fas ansanm avèk li. Paske nan 10 dènye ane yo, oubyen nan 5 oubyen 6 dènye ane ki sot pase la yo, enflasyon an li pa sispann monte. Anpil gwo ekonomis ta kapab di w se paske nou pa depandan ekonomikman, oubyen se paske nou pa pwodui ase bagay ke nou ap konsome, li vin fè ke nou trè vilnerab, ke nenpòt pwoblèm, nenpòt bagay ki genyen sou mache entènasyonal lan, li afekte nou. Premyèman, ann gade byen rapid kisa enflasyon an ye. Enflasyon, pa definisyon, se ogmantasyon pri machandiz avèk sèvis ki genyen sou mache a nan yon fason jeneralize e trè rapidman. Panse ke li nòmal nan dènye tan sa yo ke yon moun ki ale nan sipèmache oubyen nou menm ki konn ale menm nan mache enfòmèl yo, ou ale jodi an pou achte yon ta de pwodui a yon pri, ou ale demen si Dye ve, bon ou ale semèn k ap vini an, menm pwodui sa yo ke ou t achte a yon pri a, ou jwenn ke pri pwodui sa yo, yo gentan diferan. M panse ke se yon fenomèn ki te trè alamòd nan dènye ane sa yo, sitou akoz monte ensekirite nan peyi an, sitou akoz bandi ki ap bloke wout ki fè machandiz pa ka pase. Lè yon machandiz resi pase, pri l vin ogmante e sesi, anpil fwa sa fèt chak fwa yon kamyon pase pou ale nan sid, pa egzanp. Se yon ekip bagay ki pa gen pou wè avèk endis nòmal ki konn koz nan yon ekonomi nòmal, piske Ayiti aktyèlman gen yon ekonomi ekstraòdinè, se pa yon ekonomi nou kapab itilize menm endis ke y ap itilize pou etidye ekonomi nan lòt peyi pou etidye ekonomi pa nou an. Se tout bagay sa yo ki anpil fwa konn koz yon enflasyon ki ase debòdan, ki anpil fwa vin bay yon pwoblèm dirèk sou vant oubyen sou pòch kòm sitwayen nòmal. Enpak dirèk ke enflasyon an li genyen sou finans pèsonèl nou, se ke lè enflasyon twò wo nan sosyete, li non sèlman diminye valè lajan ke nou genyen pou nou fonksyone, men tou li diminye valè lajan ke nou mete apa pou nou fè ekonomi. Lè ou te konn fè ekonomi de 10, de 15 oubyen de 1000 dola chak mwa, nan 10 ane oubyen nan 2, 3 ane, lajan sa ke ou te konn ap save lan, lajan sa ou te konn ap fè mete sou kote, swa sou yon kont epay, ou kapab fè ti ekonomi w, ou kapab sezi wè ke lajan sa a, li pèdi pi fò nan valè l, ou pa kapab regle petèt sa w te gen pou w regle ansanm avèk lan depann de objektif ke w te fikse pou ekonomi w t ap fè an. Se yon koze ki trè trè enteresan e menm nan koze envestisman tou, ke enflasyon an, si nou pa ase entèlijan, li menm konn redui randman kèk envestisman ke w genyen, sitou si se envestisman pasif ki pa genyen yon to randman ki ase elve. Nan ka pou moun k ap fè epay, pou moun ki ap fè ekonomi, konsèy mwen pèsonèlman se ke eseye fè ekonomi nan yon lajan ki pi fò ke monè nasyonal ou a. Nan ka nou menm Ayisyen, se diminye le plis posib posiblite pou fè ekonomi an goud, byen ke m konnen tèm dola an Ayiti se yon pwoblèm tèt chaje, men de tout fason, li toujou pi bon pou fè ekonomi, pa egzanp, an dola ke an goud, piske goud la ap pèdi valè, dola li menm. menm se valè l ap pran. Donk, si w vin achte dola avèk lajan sa a, pandan tan ou te fikse pou fè ekonomi an, lajan sa a, li ap ogmante valè e menm kapab apre yon ti tan, genyen petèt yon ti benefis, yon ti graptay sou lajan te sere a, si dola a li ta vin pran plis valè sou goud la. Dezyèm bagay n ap gade nan videyo sa a se ki konsekans ke monte enflasyon oubyen ki konsekans enflasyon li genyen nan finans pèsonèl oubyen nan finans familyal ou si finans ou ou jere l an fanmi. Lè enflasyon atake yon sosyete, donk sa vle di ke lè pri sèvis avèk pwodui yo ap ogmante san rete, sa li vin rann ke lajan ke ou gen nan men w, lajan ke ou genyen disponib pou sèvi vin vo mwens. Egzanp lan li trè klè, se ke si w ap travay ke ou ap touche 5 oubyen 10 oubyen 15 mil, 20 mil goud, valè lajan sa a te genyen lè to enflasyon an te petèt 2, 3 pousan, li pa genyen menm valè an lè to enflasyon sa a li vini a 15, 20 oubyen a 30 oubyen 40 pousan. Lè sa a, lajan sa a ke ou te konn touche, ke ou te konn regle tout bagay ou ansanm avèk li, ke ou te konn peye kay, ou te konn peye lekòl, ou te konn jwenn pou fè ekonomi oubyen pran lwazi tout bagay, vin jwenn ke akoz enflasyon, akoz pri tout pwodui monte, menm lajan sa ke w ap touche an, li vin pa kapab menm itil ou pou w kapab fè tout sa w te konn fè ansanm avèk li anvan. Se sa k fè m di w ke lajan ke w ap touche nan travay ou an, li gen mwens valè. Donk nan ka sa a, kisa k ta dwe pase? Sa k ta dwe pase nan ka sa a, se ke pa konnen kisa lalwa ann Ayiti di, men gen peyi ke kòd travay lan, li mande ke salè moun yo li ta sipoze ajiste a to enflasyon chak ane pou kapab rekonpanse kantite lajan moun yo ap pèdi lè to enflasyon an li twò wo, pou patwon yo kapab ogmante salè yo, pou yo kapab pa pèdi konplètman pouvwa dacha yo. Kijan ou ka pwoteje tèt ou kont enflasyon? Gen anpil moun nan moman enflasyon, se moman sa a yo, nan moman kriz an jeneral, gen anpil envestisè se moman sa yo yo pwofite pou yo envesti lajan, se moman sa yo yo pwofite pou jwe sèl kat ke yo kapab jwe, piske yo toujou konnen ke nan moman kriz genyen anpil opòtinite pou envestisman, swa de moun ki genyen panik ki ap vann de bagay presye oubyen de moun ki tou senpleman pa difikilte ekonomik ap bay de zofè ki ase enteresan. Kòman mwen mwen te konseye ke yon moun ki genyen ase lajan li kapab pwoteje tèt li kont enflasyon, se envesti lajan ou nan pwodui ki genyen plis valè. Se envesti lajan ou nan pwodui ke atravè letan ki pa pèdi valè. Byen imobilye se yon egzanp klè ladan, pa egzanp. Kapab achte kay, kapab achte tè. Donk, si w achte yon kay jodi a la pou 10 000 dola, donk ou si e sèten ke si w pral revann li nan 3, 4 an, se pa sèl 10 000 dola. Sa depann de zòn nan. Ay gen zòn aktyèlman la, yon moun ou t achte yon kay pou 10 000 dola ann Ayiti, ou di yon moun w ap bay li pou 500 goud ayisyen, l p ap pran l. Gen a leksepsyon de kèlke zòn, de zòn kote mèt peyi yo fè afè yo. Menm sa a tou, nou pa bezwen okipe n. Bon, ann nou rete konfyan ke se pa pou tout. Lòt kote ou kapab save kòb ou, ou kapab pwoteje kòb ou kont enflasyon, se nan metal oubyen nan bagay ki presye yo. Ou kapab achte lò, ou kapab achte dyaman, ou kapab achte anpil lòt bagay ke si w renmen koleksyone, a eseye fè koleksyon kèk bagay ke ou panse atravè letan ki kapab vin yon klasik oubyen ki genyen moun ou panse ki kapab dispo pou ba w kòb pou bagay sa ke w ap koleksyone an. Se tout sa nou te gen pou nou wè nan videyo jodi an. Se ti eksplikasyon sa yo nou te gen pou nou ba w. Nou espere ke ou konprann kisa ki enflasyon an. Enflasyon an pa lòt ke ogmantasyon jeneralize pri tout pwodui sou yon mache kèlkonk jan li pase lakay nou an Ayiti nan 5, 6 dènye ane sa yo kote ke ensekirite, pwoblèm gaz, pwoblèm fwontyè, tout se yon ekip faktè ki fè pri pwodui yo enstab, ki fè pri pwodui degringole. De jodi a ou t achte yon pwodui a yon pri, demen si Dye ve w ale nan sipèmache a, demen si Dye ve w ale nan mache a, ou jwenn li yon de twa fwa pi chè ke sa li te vo nan jou ki te pase. M swete ke kounye a, lè nou tande gwo ekonomis, pwenti, gwo ekonomis, Titi ap pale de enflasyon, nou konnen de kisa l ap pale. Se te yon plezi. Non pa m se Jordan, ou sou Koze Lajan Podcast. Nou envite w, si w poko fè sa, abòne avèk chanèl lan, ban nou yon like videyo sa epi pataje l avèk yon lòt moun ke w panse ki ta dwe konnen kisa enflasyon ye e kòman l kapab pwoteje tèt li kont enflasyon. Mèsi, bye bye tout moun.